Salut salut mes amours kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm e mwen swete nou byenvini sou kanal Kraze Tabou, moun ki ap pale avèw la se zanmi ou Angeline Blanchard. Jodi a jan nou kapab wè nan tit la mwen pote kèk siy ki kapab montre ke yon fi nan wout pou li antre nan menopoz. Men avan nou antre nan plis detay map pran yon ti tan pou mwen salye chak grenn abòne, ansyen tankou nouvo, e ou menm ki fenk tonbe sou kanal la mwen di w byenvini ou lakay ou. Si w ta toujou renmen resevwa videyo m yo, inik fason se enskri sou kanal la e aktive ti klòch notifikasyon an, konsa chak videyo m lage wap konnen. Bon an nou ale, kèk siy ki ka ki pwal montre w ke yon fi nan wout pou li antre nan menopoz. Kisa ki menopoz la? Menopoz se arè dè règ kote fi a pa gen règ ankò, fi a pa gen sak rele manstriyasyon ankò. San an koupe sou li. Men se pa yon bagay ki fèt du jour au lendemain pou fi a annik leve bloup san an koupe sou li. Avan yon fi antre nan menopoz konplè, gen yon espas de tan, yon peryòd de pre-menopoz, ke fi a pral prezante kèk siy ke mwen pral site pou nou la. A ki laj siy sa yo kòmanse? Mwen pa ka ba ou yon laj egzakteman. Paske sa pral depan de ras, de alimantasyon e de sante fi a. Gen moun ki antre nan menopoz prekòsman. Menopoz prekòs la, li kòmanse apati de laj de 45 an. E konsa tou gen sa ki rele menopoz tadif ki kòmanse apati de 60 an ou plis. Si ou se yon moun ki soti nan fanmi ki rete bonè, Siy sa yo kapab kòmanse apati de 40 an. Si w se yon moun ki soti nan ras moun ki rete ta, siy sa yo mwen pral site la kapab kòmanse apati de 50 an ou plis. Siy ki pral moutre ke ou nan wout pou antre nan menopoz ki pral di ke ou nan peryòd pre-menopoz, Se règ ou ki pral kòmanse deregle. Menm lè w s on moun ki te gon règ regilye, règ la pral kòmanse iregilye, ou pral pèdi kontwòl li. Yon mwa l pral vini nòmal, yon mwa l pral vin pi long, yon mwa l ka vini l byen koule, yon mwa l vini l pa byen koule. Konsa tou yon mwa l ka vini l fè 10, 15 jou sou ou. Ou pèdi kontwòl règ ou. E konsa tou gen mwa ou ka pase w pa regle, ou al regle nan lòt mwa, ebyen s on dezòd total kapital nan règ ou. Lòt siy se bouffée de chaleur, ou kapab kòmanse ap santi dè chalè, ou kapab rete konsa w santi w cho, cho, cho. Nòmalman, chalè sa konn plis lokalize nan vizaj medam yo. Ou santi gwo chalè nan kò w. Li kapab vini li fè kèlke minit l ale, men bouffée de chaleur sa kapab pran w menm 20 fwa pandan jounen an. Lòt siy se nenpòt ti bagay ou pral fache, nenpòt ti bagay ou pral irite, nenpòt ti bagay ba w pwoblèm. Epi tou ou kapab wè si w s on moun ki te aktiv seksyèlman, ou vin kòmanse pèdi dezi seksyèl, libido kòmanse desann, ou pa twò cho sou afè fè sèks ankò. Ou vin kòmanse ap gen koko sèk. Mwen fè plizyè videyo sou sa, se pa yon bagay nòmal ou ka wè vajen w vin pa imid ankò, vajen w vin sèk. Sa se yon siy ke ou nan premenopoz, ou pwal antre nan sa k rele menopoz, règ la pral koupe sou ou. Men jan m di nou an, se pa ankò menopoz, men se premenopoz, se siy ki di ou pwal antre. Sa vle di si w nan 40 an ou kòmanse prezante siy sa yo, ou menm se yon moun ki pral fè yon menopoz prekòs. Si l kòmanse a 50 an, ou se yon moun ki pwal antre, ki pwal gen antre nan yon menopoz tadif. Kesyon mwen toujou jwenn, èske yon fi kapab ansent nan peryòd, èske yon fi kapab ansent nan peryòd pre-menopoz li? Wi gen posiblite pou yon fi ansent nan peryòd pre-menopoz li. Paske se pa ankò menopoz la, mwen di nou se de siy ki montre nou ke fi a pwal antre nan menopoz paske règ la poko kanpe totalman. Menm lè òmon repwodiktif yo diminye, gen kèk òmon ki diminye nan kò fi a, men fi a gen toujou ap pwodui dè zòmon repwodiktif, dè zòmon pou l kapab fè pitit, menm lè se pa an gran kantite. Se sa k fè gen chans, menm lè chans nan trè minim, wi, fi a kapab ansent nan peryòd pre-menopoz li. Kote fi a p ap ka ansent, se lè règ la koupe totalman. La fi a nan menopoz. E nan medsin nan, pou w kapab di yon fi antre nan menopoz se aprè 12 mwa. Fò fi a pase 1 an, règ la pa janm parèt tèt li, ebyen yo pral di wi, fi sa antre nan menopoz. Ebyen depi w antre nan menopoz, ou sispann ba ou sispann pwodui òmon repwodiktiv pa Pa gen kòman pou ou ansent ankò depi règ la kanpe, paske depi règ la kanpe vle di absence de reproduction des ovaires, absence de reproduction de anpil òmon nan kò w pa genyen. Men nan peryòd premenopoz la mwen di w wi gen chans ou kapab ansent. Ebyen mezanmi se tout ti enfòmasyon sa yo mwen te pote pou ou, si w renmen videyo a pa bliye bay yon like, pataje l avèk yon fanmi yon zanmi, mwen di nou. Babay a la pwochèn se te kraze tabou mwen ta swete ou satisfè de enfòmasyon sa yo.